Tou lè n ap pale de kredi, nou pa pale de move kredi. N ap pale de good kredi. Good kredi nan ki sans? Pa senpleman prete lajan pou nou abiye, men si w ap al prete lajan, se itilize l pou fè biznis, biznis lan ka ba w lajan pou peye e dèt lan back. Gen anpil moun ki ta renmen pran dèt, men yo ta renmen dèt lan se kòmsi se pou yo ka montre. Non. But ou ka pran yon dèt, malgre se yon dèt li ye, ou itilize dèt lan, si w itilize l byen, ou ka repeye dèt sa avèk pwofi ou fè sou lajan ke w prete a. Kòrèk. Sa ka fè, men pou w jwenn access avèk fund, w ap bezwen bon kredi. Sa yo rele OPM. Which is lajan lòt moun ke yo prete bank lan, epi bank lan li menm, li mete l nan sikilasyon pou prete lòt moun pou vin peye yo enterè. So, jounen jodi a, nou pa pale de kredi nan fason pou al pran kredi, al prete lajan moun yo, but se mete structure together epi pou prete lajan pou kreye biznis, pou bay lòt moun anplwa nan peyi a. M panse se sinyal sa pou kominote pa nou an e kòmanse voye. Nou gen anpil jèn la ki kòmanse avèk biznis yo because kisa? Yo understand the basic. Basic lan se premye bagay, se kredi an, epi kreye business structure a ki se LLC, e mete the whole nine yard, mete tout bagay an plas jiskaske w arive fè patenarya avèk plizyè bank. Nou konnen genyen plizyè kredi biwo. Chak kredi biwo sa yo, yo asosye avèk yon bank diferan, men chak bank sa yo, ou ka gen patenarya ansanm avè yo ki pral ede w jwenn plis Banking relationship. Yes, ou bezwen sa. Pou ede w jwenn prè pou swa se ton truck w ap achte, whatever sa w ap achte. Gen anpil moun se, anpil, yonn nan bagay mwen wè ki common kounye a anpil se Amazon business lan. Mwen wè gen anpil moun ki kòmanse, e dènye fwa mwen gen plizyè moun ki pran apwentman avè m pou fòmasyon Amazon, men isi an One Q nou reyalize, so, pa senpleman kou al pran fòmasyon pou Amazon nan, men kreye business structure an avan, epi ranje kredi an avan. Coach Daryl. Yes. Pandan w di business structure an, nou menm jèn, like, nou tout ka fè business. 'Cause though, ki pwoblèm ke nou gen, nou toujou pè, like, kòmanse an, paske nou pa gen structure an. Gen structure a se yonn. Kounye a, sistèm nan, fò gon sistèm pou li. Yes. Which is tout sa andedan A1 Q, m konnen sa se yon bagay ke nou ofri. An tèm ke kominote nou an, like, they have to understand that. Fò ou gen yon sistèm. Kòman ou ka jere 2000 kliyan? Si w ka vann yon kliyan l kontan, ou ka vann de. Si w ka vann de, ou ka vann kat. Si w ka vann kat, ou ka vann uit. Men, w ap bezwen yon sistèm. Ou bezwen yon sistèm pou fè l. Sistèm pou sa. Se sa k fè tou, nou menm isi a, andedan A1 Q, nou pa senpleman yon konpayi ki bay education sou zafè finans and tax and so on, but nou menm tou, nou se yon software company, se yon business management software company ki ede tout moun manage biznis yo sou entènèt. Lontan, lè n te konn ap fè biznis, lè nou te konn ap fè biznis, potko gen entènèt lan ki reprezante sa l ye jodi an, anpil moun te oblije al lwe yon plas, real estate involved, al lwe yon plas dekwa pou yo fè biznis lan. Men jounen jodi an, avèk telefòn ou, avèk yon, sa nou rele yon CRM, ki se yon Customer Relationship Management, yon sistèm ki pèmèt ou, e tout kliyan ou genyen, w ap bay sèvis, ou gen yon track record andedan sistèm nan, e ou konnen tout sa w fè pou yo, lè w voye email pou yo, konbyen kòb yo dwe w, sa pèmèt ou rete an kontak ansanm avèk kliyan. Kounye a, se sa nou rele moving from brick and mortar, soti nan office building, al travay chak jou nan office building, jounen jodi a avèk entènèt ou, avèk software, ou ka konekte avèk tout kliyan yo, nationwide, nenpòt kote yo ye nan mond lan. Yeah, but m ka di nan sans sa, menm si m konnen mesye real estate yo p ap kontan, but se sa sistèm nan te bezwen. Yon sistèm kote m ka vwayaje ak biznis mwen nan telefòn mwen. Egzakteman. Ke pe enpòt kote m ta ye ak biznis mwen nan telefòn mwen oubyen swa nan konpitè m. M panse mesye real estate yo p ap kontan sa, non. Donk, non, gen lòt fason paske jounen jodi an, real estate space yo, yo itilize yo pou lòt bagay. So, an reyalite, se just yon transfòmasyon ki fèt nan endistri an. But, se yon transfòmasyon ki bon. Lè n ap gade apre COVID, pandan COVID, nou gen anpil moun ki te rete ap travay lakay yo, jis nan konpitè, paske men gen anpil konpayi tou ki arive fèmen. Rezon fè sa, Se paske yo pa t prepare pou sa k ta pral fèt lan. Men nou te gentan konnen, nou te antisipe sou sa. Se sa k fè an 2020, m t ap pale de 20, 2019, m ap pale de 2020, everything online. Everything online nan, basically, son, menm jan m di nou, m sou entènèt la depi laj 14 an, mwen grandi avèk anpil de sistèm nou wè ki la jodi an. So, lè m te di everything online, mwen wè. Pou moun yo ka konn ki laj ou, laj de 14 an, ki ane l te pou ou? 14 an, vle di, mwen, m ka di moun yo, m gen plis ke 20 an eksperyans nan online digital marketing. E se sa m fè, se yon field ke m renmen, se ladan mwen jwenn tèt mwen. So, se yon bagay mwen pasyone de li. So, sa k fè m toujou ap kreye sistèm e m gen anpil sistèm ke m gen, se mwen menm ki kreye yo online. So, 2020 nou te antisipe pa kote nou wè tout moun ka rete lakay yo avèk yon entènèt koneksyon, yo ka travay. Paske gen yon pakèt moun ki kòmanse ap itilize Facebook la, gen anpil moun ki kòmanse ap fè videyo sou YouTube la, nou wè anpil, anpil, anpil content creator ki kreye nan dènye tan yo la. So nou te deja konnen entènèt la te ka sèvi yon pon pou kreye de konpayi an liy. So, se jounen jodi a, se sa n ap viv la, n ap gade podcast sa, petèt nou pral swiv podcast lan sou YouTube oubyen nan Facebook, men se travay n ap travay. Se travay n ap travay, ou chita lakay ou, so, ou chita lakay ou, w ap gade, men an reyalite, se travay n ap travay. So, pandan n chita sou tab la la, ke se travay n ap travay. Nou tande sa Coach Daryl di nou an. Yes. Pandan w ap gade nou la, nou menm se travay n ap travay. Yes. So, e sa k fè gon pakèt moun ki pran influencer TikTok, yo panse ke yo p ap regle anyen. Yes. E travay y ap travay. Kit wè y ap voye farin nan figi yo. Yeah. E travay y ap travay. Sistèm nan chanje. Pa gen, ou pa oblije leve wòch pou fè kòb. Yes. So, which is nan menm liy sa, ou mèt kontinye, Coach Daryl. Kounye a se yonn nan bagay tou ke nou ka di se attention, right? E travay y ap travay. Wi, men sa.